Pandan m chita, epi m tande pòt la frape. Epi m al ouvè, o o, yon tanga m wè nan pòch ti gason an. Beyè, apa w gen kilòt? Kote w jwenn kilòt sa, Beyè? Toujou ap di nèg yo pa fè trip sa avè m wi, men sa w konnen chè, de twa zanmi m genyen epi se domaj, nèg yo fè sa chè, nèg yo mete l nan pòch mwen. Ou si? Hehe, sa w fè menm sè? M janm konnen w. Ou pitit, sa k pi terib la, se ke mwen m ap gade nou nan pòch mwen. Ou si? Poukisa m ap ba w manti Vana? Humm. Ou mele. Mele pitit, m p ap ba w manti, m gon bagay fò m foure kilòt la nan tèt ou. Bon, ou pa dwe konsa non. Bon, m di w m gentan damou, kisa pou m fè? Bon m fè bagay la. Ou kontwole tèt ou menn. Ah bon e lè m antre anndan m se sa m fè la franchman. Bon sa pou m fè. Wa degaje w sè m antouka. M gentan damou pitit m gentan damou. Sa gen w ta damou konsa ou te renmen damou lontan? Ah pitit ou pa konn lavi se lanmou. Sista. M ba l cheri a. Cheri a la. Janti. Sista, sa w panse si w ta vin fè yon de twa semèn la paske ou an vakans kounye a? Li pa pwoblèm non. Si w vle, m ap rete. Si w pa vle, m prale. Non, m ap tou pase kout bouson avè w tou. Kòman? Sa vle di w ap vin la, w ap ret lakay ou sèlman, w ap ret anndan an, ou bezwen bagay rele m mwen achte pou ou deyò. Oh oh! Menm dlo w bezwen pou fè twalèt ou pa sot deyò a la a. Ret anndan kay la pou m pran dlo a ba w. Enben, ou mèt di m se nan prizon m ap vini, e epi tou e ba se ti nan kou. M tou sekirite, se sa e zam wi. Kote w fè m fil nan bouda w. Asasen toujou pè san. Non mwen m pa asasen non, ebyen e nou pa pote non, ann ale, m pral lakay ou avè w, m ap rive lakay ou avè w pou al dèyè rad ou yo. Ann ale, m pap kite senti nan. Epi tou m pa renmen mòd sekirite sa yo tou non. Ou ap konnen talè an. Ou pa ka mete l anndan? Sa m gen m pa mete l anndan, sa m gen anndan? Ebyen pèsonn pa gen moun k ap pran m nan lari a non. M pa di sa non. Hey! Ebyen pran valiz mwen anndan mwen silvouplè. Ou konnen chè, m pap twò rete non, kòm m gentan konn kay la, ma gentan pase wè w. Pitit m tèlman kontan pou pitit la. Pa pase m, m te tèlman anvi konn kay la. Mezanmi! Ebyen nan mete m nan wout non sè m. Depoze nou la pou nou ale. Epi tou, kòman m ap dòmi lè leve w ap di m ale? M pap tou vin avè w? Oh oh, ki bagay sa? Ou pa la pou vin fè moral mwen nan anyen la. Epi tou ni oto, menm si e gran frè m ou ye. Kanpe la. M pral gade si sanzave yo, si malandren yo pa devan la. Ou tankou yon moun k ap vòlè. Fèmen ti bouch ou. Kisa m pran la souple? Ah, pa gen pwoblèm, yo pa la, ou mèt ann ale. Sa ou panse de se sa? Bon, pèsonn, sa pa fè jalouzi konsa. Lè l vin fèk vin nan zòn pou moun ta gentan renmen. Tout 3 kout bouk sentiwon nan tèt la. Mache. E pa ou ki pa la, wi. Steyou, sa k pase menm? Pitit, tout bagay byen pase. Yè e BF ki pa bon, men l gon bon ti manmi. Konn tande bon ti manmi? Manmi an byen resevwa m e l byen pale ansanm avè m. E anplis, m prale, manmi an ban m kòb. Oh, e gwo koze. Yon bagay m pa t espere non. M di manmi an byen aji, byen pale avè m. E BF ki pa moun, li pa manmi an ki pa moun non. Ebyen. M konn kote l pran san pa moun sa non. Ou konnen manman fè pitit, manman pa fè santiman pitit. Epi anplis ou menm, sa w konnen lè l di manmi an? Lè l prezante m o antanke yon zanmi. Kòman kòm. Lè m ouvè m di manmi an mennaj li ye cheri. E sa m konnen. Oh, an m ta pral asepte pou m al di zanmi talè BF al prezante lòt fanm lòt bò a. M di manmi an mennaj li ye. Ah. E vòlè l ye. Li al prezante m antanke zanmi. Yo sa tèlman bay manti. Bon, sa gen wap gade konsa se. Yo pale m de nou bò isi a wi. Kòman pale w de nou an? Hey! Oh! Paske yo di m se pa tèt zenyèz nou ye. Bèl madam! Kòman yo pale yo pale w de nou nan zòn nan? Kòman wap pale de nou? Mwen menm ki pou ta mande w si wap bat wi. Nou prete je nan men w, n ap gade w ap vin di yo. Sa vle di m pa ka gade w, w ap pase nan wout, m ap gade w. M pa konprann de kisa nou vle pale. Oh, on bèl ti madam wi. Wi, si l bèl. Kote w rete nan zòn nan bèl madam? Ah e konsa nou ye lè nou bezwen zanmi yon moun, nou pase pa vyolans anvan? Non, e ou ki te pase pa vyolans. Non mwen n ap gade m e fò m ta mande nou poukisa nou gade m konsa? Sa kou de pa renmen vye moun konsa. Oh oh, e vre men m pa ret twò lwen bò isi a non. Paske m apèn vin rete bò isi a men m pa konn non zòn yo. Annik vire dèyè do legliz la epi w ale, gen yon baryè wouj grenn. An palan de sa medam, e nou menm ki bò n abite bò isi a? Nou pa rete twò lwen bò isi a la non. Aprè sa, kisa nou fè kòm aktivite? N al lekòl, nou nan kou? Wi, n al lekòl la. Oh, Moana kote w prale? On ti zanmi m pral dèyè bò lari la wi. On ti zanmi? On ti zanmi toujou on ti zanmi. M ap rete non, talè m ap vini. Si w vle. E demwazèl sa m t ap di w la wi. An e li menm? Li menm. Kòman? E pou kite l pase dwat konsa? Talè medam, kòmsi m tande n ap pale de demwazèl la k prale a. Wi e de li n ap pale wi manmi. Ou rekonèt li? Nou gen pwoblèm avè l? Ah, si e pou pwoblèm nou gen pwoblèm ak demwazèl la. Kisa nou gen avèk demwazèl la ki prale a la menm? M tande n ap pale de demwazèl la. Ban m di w yon bagay bèl manmi. Ou wè demwazèl sa k sot pase la? Li fenk vin nan yon zòn epi l gentan ap poste la mari moun konsa. Hehe! Mari moun menm! An palan de sa, nou konn nèg la? Kòman fè n pa konn nèg la? E mari youn nan nou ye la wi. Antre nou toulède a la, kilès li ye la menm? Avè m. Mari w cheri. E vre? Oh oh! Ou wè jenòm sa demwazèl la ap poste avè l la, li rele BF-son. Se yon jenòm ki konprann li ka drive tout jèn fi nan katye a. Li pa yon bon jèn gason. Ou wè mwen menm, si demwazèl sa te konn bout, li pa t janm nan pale a BF. Paske BF pa konn renmen fanm. Okontrè, maten m ap fè yon diskisyon a manman l, manman l di l poko gen mennaj. Kiyès mwen? Ah, wè nan moman la Maëva, ni manman BF, ni BF, mete yo nan menm panye. Ou pa pale a w ap fè elòj manman. Manman BF di konsa, BF pa gen mennaj. Wi, l di m BF poko gen mennaj. Non. Ou t ap di manmi se yon bon ti manmi oubyen ki pa bon. Maëva, mwen pa banm tò tande. Si menm ou menm tou mete w nan plas la, t ap fè de mèm pou ou. Manmi an tèlman banm love men. Antoulèka medam, m ap bezwen nou nan bòks mwen. Tande, m pa gen plim sou mwen la non pou m ta ba nou nimewo telefòn mwen se nan salon m prale m pral penyen tèt mwen. M pa konn kòman m ka fè jwenn nou ankò. Gen pawòl fòk nou pale plis. Kenbe bèl manmi w ap toujou jwenn nou, nou toujou poze nou la. Sa vle di sa se baz la. Ya. Depi m pase, m ap jwenn nou poste nan baz la. W ap jwenn nou kanmenm. M bezwen nou nan bòks mwen tande fòk nou pale de vrè. L ap enpòtan. Hehey. Li ok. Stay. E pa ti manmi an pi sou sa pase w. Ti manmi an pi sou sa. Genlè manmi an gen kèk zen l anvi ban nou. Sa k pase w la ou menm? Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? M ap chache nou nan bagay la n vin kache. W ap chache nou? Ou serye? Gade, wè ou fin regle sa w t ap regle a, l al regle l tou. Sa w ap regle a? Sa w t ap regle a? Depi kilè w pa vin nan baz? Kounye a la men pitit, m pa t ba w ti kim savon. Kòman m bay kim savon? Jan m te wè w t ap raboure avè l. Jan m te wè w t ap raboure avè l la, gade yon fi mesye. Menm si moun nan baz la li fè tripotay tou. Talè, di m èske w pa t ap raboure avè l, sa Maël pa bezwen konnen la. Kisa w te wè li t ap fè? Lè w t ap raboure, lè m te wè mouche a t ap rale w nan kòlèt trennen w nan kòlèt, lè w pral avè w la menm. Bon, Inonik la ka la, gran frè m nan, pitit ki vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Kote, e pa mwen ap fè anyen menm li pran m nan kòlèt, kounya l ap raboure m. Gran frè w? Oubyen ou te manje lajan gran frè w la? Sa k pase? Just te voye m pa di m retounen, di m ann ale, sa. Sa jan moun nan ap rale l wi Maëva. Wè Maëva, wè jan ap rale manzè a, pa fout se pa anba tonton nèg yo sot rale manzè. Si wè jan ap trennen, mache, mache. Yo sot pran l nan bouzen. E kouman yo te pran m nan bouzen? An parye nan bouzen yo sot kenbe w Medjine. An parye. Mwen se ou. An parye Medjou. Mwen menm si parye, wè m ap parye vi m avè w e nan bouzen yo te kenbe w Medjou. Si jan ap rale manzè e menm. Ou te la, ou te wè, ban m di w Maëva, konnen menm m pa konn bay manti. M di w sa pa sot yon kote, konnen l te ye, m di just di m kote m pral la rad m te mete an twò kout. Mwen m di w sa yon kote m pral, epi lè sa li just di m pa t fè anpil tan, l wè m fè twòp tan. Li pran m nan kòlèt li di ann al lakay mwen. Li jis pran nan kòlèt, li pa jis pran nan kòlèt. L ap rale w nan kòlèt, li jis pran nan kòlèt. E menm ke yon bagay m sot fè, dabò pa avèk yon fanm m te ye. Menm ke a yon gason m te ye. A ou twò bouzen menm. Dòmi, sa l di w a mari w la. Ou nan baz. A kiyès? A kiyès ou te ye? Ok, medam, kite sa pou sa m ap fè, ok? E manman w la bagay konsa. Nou ret la n ap fè yon pakèt bann diskisyon ki p ap menm itil nou anyen. Diskisyon itil paske manzè twò rizyèz. E w konnen Galote te fin fè zòrye pou mwen. Mwen menm ta fè zòrye pou ou. Ok medam. Bay sa vag tande. Pale twòp m dèt mwen la. Mwen li pou sa vin la. Tande nèg. Ou pa rele BF vin anba a? Jan yon kou sa konn gen kòb wi. Oh, e pou di menm bagay a Belinda. Ebyen e pran m pran. Yè Belinda di m sa, men ou menm jodi a w di m sa. Yo renmen lajan. Sa di pou vye lepè sa tou wap pale de lajan pou li tou. Ki bagay sa? Oh. Men l ap bay lajan. Menm si l te gen lajan. Lepè sa tèlman gen nanm, yo bay lajan pou granmesi ankò. Kòman nou ye la medam? An se konsa nou reponn moun kounye. Se salye m salye nou wi. Bon, kon jan bagay ki nan pye l lan la. An, kounye a la, figi sa yo pa enkoni pou mwen non. Se menm nou menm nan. E pa te gen bèl ti grenn mango tou. Kounye a, kote w te sere sa? M pa konprann. Men, e voye w voye w pou mwen? An men kounye a la, si w pa pran m, se ou k pa vle. Fè m pral avè w. M tou pot tèt mwen ba ou. Si w pa pran m, se ou k pa vle. Yo di m gen anba kabann pou m met ranyon. Rale kò w tande yo rete. Monchè, si w ta mete m anba kabann, ou, kòt ou pa t ap fè w mal ankò non. Jan m wè w la. Zò depi a ye la. Frekan mesye. M pa di men konsa l ye menm wi. Hey, m potko janm Bon, kote w konn vye lepè sa? Mwen menm kote m konn lepè a. E misye tou nan giyon nan moun dò fòk. Kote lòt ti grenn nan t avè w la? Kisa l ye la? Ki ti grenn li ye la? Sa k te sou kote dwat ou a? Pou l manje l. Kòm se yon ti grenn, yon ti grenn mayi pou l manje l. Anben, si pou l manje l, mwen menm fò m vole avè w kanmenm. M pa konprann. Sa fout bèl. Bon, se rayi m pa rayi sans ou wi. An e zèl ou gen ou anvi vole? Bat pou zèl ou pa kase tande. Egzat, ban m di w yon bagay. Lè w wè m fin pale ansanm avè nou an, se pa de kontan m pa kontan non. Ya men.